Pou afè de sòti a menm. Sòti ou di m wi? Ou konnen m pa ka pa envite w nan sòti a monchè. Nou gentan konnen se ou k ka ba nou plezi. Paske tout trip yo e sou do yo poze monchè. Ou konnen nou menm baz nou pa jere game sa yo. Atansyon mesye, ou konnen nan sòti a mwen renmen ti manje m. Fò gen ti manje. Si pa gen manje papa m pa pral vin mouri la non papa. Sèl manje nan tèt ou menn. Enben fò, oh manje. Tout bayonèt manje menn. Manje a enpòtan wi papa. Ap gen manje. Ok, ya, m prezan. Sa ki esansyèl la ou konnen fò m pale avè nou. So nou tout se ekip mwen nou ye. Pale avè m monchè, depi ap gen manje pale avè m papa. Monchè, m te kontakte kèk moun menn. Yo refere m yon kote pou piknik la fèt menn. Men yo di m kote sa rele Zil. Zil ou di wi? Sa k pase? Jan kote sa pa jwe? Pale avè m. Ou konn zil la menn? Zil? Yeah, zil yo di m wi menn. Bon, ou konnen mwen, m te konn tande pale de zil. Non, èske w pa konn, ou pa konn, ok, ti liv bay, ti liv istwa yo. Ou pa konn wè bay kote make zil la? Pou sa w fè m sezi la? Plon di zil danje. Mwen son kote w konnen menn, oh. Non, e bay tay, non, se bay sa yo, papa. Yo, papa, man kote make zil la, non, papa. Man kote make zil la. Non, e sa m t ap di w tou, menn. So, n ap planifye pou soti a. Men se zil yo refere m. So, menn anpil enfòmasyon, yo di m zil la son bèl ti kote. Son kote moun abitye ak detant yo lontan. So, m panse ke se yonn nan meyè fason ke m ka chwazi l. Paske yo di son kote ki apa li menm. Sèl bagay m ap di nou mesye, Pa mize, pa mize, ou konnen mwen menm, wè la, m pral bwè 15. Ou ta tou di rès bagay la, monchè. Talè, bwè kisa? Sipotadin, monchè, pou m kòmanse, pou m kòmanse gen apeti. Paske nan ti piknik sa a, plezi m pral pran ladann, papa. Sa pou m fè avè w mwen menm? Ou pral bwè 15. Mwen sa w pral di yon bagay se ou pral bwè 15 kinanm, 15 byè. Ay, bay kinanm monchè, bay pral fè m woule atè papa. Mwen bay kinanm bay mwen menm. E fèt m t ap gade. Mwen bay kinanm. E si w bwè 15 sipotadin sa ou pa leve? Pa leve. Bon e pou manje, pou apeti l bon. Ah bon pou manje. Pou apeti wi papa. Wè la m pral fin bwè 15 sipotadin sa la. Fò ta di m wi depi kounya pou m kòmanse bwè wi papa. Monchè, sa ki se la mete w alèz wi. Se zil nou prale. Because lòt nèg yo menn, n ap jere tout lòt bagay yo nèt. Bon, w konnen ou menm se piti pa nou, ekip nou ye, nou pa ka pa mete w sou kou menn. Mwen t ale al prepare bagay yo, mwen menm la, m ap pase nan famasi a la, m pral pase nan famasi a papa. Ou ka pridan wi frè. Ok. Zil wi. Zil wi. Pa gen pwoblèm. Sèt, gad on linèt. M pral fè pwogram wi, sa ap fè m byen wi papa. Ban m eseye mwen. Sa w di konsa menn? Jan misye ap pale a menn. Esther ap la, e frè ti bout fanm. A manzè m prale e frè m. Ah, fè grimas. Yo konnen fè m ri, yo konnen m gentan bliye sa m t ap pale a la. Ah, Esther prale frè m, avè l m prale baz. Ay di men nou gentan bon sou Esther. Kraze m. Anndan wi. Ou pa kwè nan mwen kana? Fyè de ou papa. Fè sa monchè. Yo, m sot tcheke patnè a la Alex menn. Sak tonbe menn? Patnè lòt jou a ki te di m ke. Cheri, m pa renmen fason w reyaji avèk Mika non. Se pitit ou li ye. Se pa rete l ret avè w, tankou se timoun w ap fè sibi maltretans. Ou sipoze fè timoun nan zanmi w, pale ansanm avè l. L ap ban m esplikasyon de kote nou prale a. Sa misye di w? Sa misye di w? Yo, misye di l jwenn yon moun ki konn al la deja, Alex, man. E vre? Misye di moun nan di yo, kote a nòmal, man. Yo, m pa vle pou vye bèt vin atake nou nan raje sa la non, papa. Bon, ou deja se yon bèt. Monchè, bèt konn bèt bèt. Yo, misye di m nòmal, nòmal, menn. Sèlman sa k rete la, menn, pale avèk lòt timoun yo. Yo, mwen, m jan di w sa, man. Esther ap la, man. M pa konnen. Esther. Chak mwen di m ba Esther sa m fistre, papa. Ah, monchè, yo, m tèlman renmen ti fanm sa, man. Valè nèg ki te dèyè Esther lekòl sa, man. Gon seri de bagay lè w wè l ap fè yo, ou sipoze poze l kesyon pou w mande l kisa k koz l ap aji konsa. Timoun nan vin sot lekòl, ou pa menm mande l eksplikasyon, ou annik vide baton sou li. Li pa bon. Lè konsa w ap bay timoun nan pye pou l fè plis tenten nan lari an. Cheri, ban m eksplike w. Se ti fi m ap leve. Ou wè tout kòb sa yo m ap depanse nan Mika pou m voye l lekòl, kòb pou l manje, kòb pou l fè tout aktivite li bezwen. Mwen menm, m p ap pran kòb sa yo pou m gaspiye yo an ven. Monchè, afè sa, monchè, yo, m tèlman renmen fanm sa, menn, fò m fè tout mwayen menn pou m deposede l, papa. Tout bagay ok nèt, wi. Tout bagay ok, frè. Nou pral wè sa. Lòt semèn nan la, papa, lakay mwen, paran m prale, frè, pou m ba. Men kaka, mesye. Frè m. Mwen menm ki renmen depi lontan m pa fè bagay sa, non. M damou, papa, m damou, frè. Ti jokè. M reziye m. Monchè, menn, m kontan wi, papa. Yo, fò n pa mize sou sa non, papa. Fò pa la fò la ankò, menn. Fò ale, menn. Yo, nan fason misye ap pale a, menn, yo, se tankou yon moun ki prevwa yon bagay ka rive, menn. E ti pitit mwen, m renmen anpil. S on timoun nan li menm pou m gaspiye tout sa m gen. E se konsa tou, fò l pa fè m wont. Men cheri, m konprann ou. Timoun nan se zanmi pou fè l zanmi w. Lè konsa l ap di ke papa m zanmi m, gen bagay m p ap fè. Men se pa lè w ap aji avè l ak britalite, se lè sa w ap di ke ou p ap pèdi lajan w. Lè w fè timoun nan sa, l ap konnen ke lè w pa vle pou l sòti, lè l sòti, l ap sòti pou bon, l ap di papa l mèt kale, w ap vin koz timoun nan sanwont. Yo. Konn nèg sa yo menn e bagay mistik yo jere menn. Depi jou menn bagay sa menn. Yo, vye bagay de sa menn. Yo, depi jou mistik. Yo, Gana fò ale menn. Èvè jan fò ale. Non, m pa ka pale non. Fò ale. Men fò m jere misyon yon fason. Ay, Mika ap fè sakrifis pou ou menn. Ou genlè pa wè sa k ap pase deyò a la. Gon pakèt jèn ti medam vire tounen toutouni ap mache sou moun. La mwen menm m pral dakò pitit pa m nan leve konsa? Ok, jiska prezan m pa gen pwoblèm a sa w ap di yo non. Men fò w konnen tou, Lè w fè timoun nan zanmi w, mwen menm se sa m ap di w la. Fò w fè l zanmi w. Se lè l zanmi w, l ap gen krentif pou l pa fè yon seri de bagay. Men lè w ap aji avè l konsa. Mwen menm paske m fè l zanmi m. Se non, se pa paske m sitirè l. Wè la, menm ou menm tou, m pral mache sou ou tou. Mwen menm? M pral mache sou ou tou. A konbyen moun? Non. Se ou k ap sitirè l pou l fè nenpòt bagay sa yo. Se yon plan ou fè, e pa vre? Ok, ki bagay li fè? Mika ap sòti, ap al lekòl depi nan granm maten, nan setè pou Mika ap sot lekòl. Èske w konn ki rezon k fè l te vin a lè sa a? Pe enpòt jan lekòl la, m konn orè lekòl la, Mika konn vin avè twazè, katrè. Kounye a men nan setè Mika ap vin sot lekòl. Sa k di w pa t gen enkonvenyan? Pafwa tou, li ka al dòmi deyò tou. Li pral dòmi deyò kounye a. Tout sa yo se imajinasyon ke w ap fè. W ap di ke li ka fè dis, li ka fè dat, san ke w pa poze timoun nan kesyon pou konn sa k nan may li. M te gentan pale avè l deja. M te gentan pale avè l deja, m konnen se may l ap ban m. Pou l al, malgre l pa t vle soti, ou wè l di w l ap fè tout mwayen pou l ale. Men kounye a mwen di w pa prale. A monchè, Si m pa ale, kiyès pral avè l? Ou menm? A, ebyen sa m ta di tou. Voye yon nèg pou li. M pa konnen non. E plan pa w? Mwen, mwen depi Esther ap la mwen, m pa bezwen konnen non. Monchè yo. M te pase jèn tou. M te lekòl, m te konn fè yon pakèt bagay kòmsi m di paran m. Lekòl la, se men nan lè l tèmine, poutan afè pa m pa regle. Men la, kounye a, pou m kite ti Mika sa la, ap ban m pawòl. Se pa paske w te konn fè yon bagay pou w panse ke l ka fè l tou cheri. Se sa m vle w retire nan tèt ou. Fò w pale a timoun nan, se pa ou k pou ap fè imajinasyon, se pa ou k pou ap mete panse pou timoun nan pou w ap di men sa l ka fè ou pa. Bon, pou m pa met vye panse nan tèt mwen. Bon, nan tan pa m nan, pa t konn gen vye tout bagay sa yo. Alevwa kounye a, gade kòman peyi a ye. Ebyen sèl sa m ka di w, pa fè l zanmi w tande, pa fè l zanmi w pou w wè jan w ap prale ansanm avè l la, la si e pa gaye l ap gaye. Antouka, ou menm, sitire l konsa tou. Sitire l konsa. Mwen m konnen w ap pote tèt kase tou. M ale. Mwen m konnen. M ap, m ap, ok. Ok. Ebyen kòm se mwen w bay tò a, m ap pran l. Kèt mesye. Solèy la cho la, Djami pranm li relem m pa konn sal pral di. Ouff. Kòman. sa menm? Lòt jou menm ki koz m pran tout bwa sa yo wi menm. Yo. Ban m di w menn. Ou raple w bagay m te di nou ta pral jere a? Ya. M kwè ke nan jou yo m ap pase kote w epi pou n al jere sa menn. Ya, alèz wi menn. Ya, pa gen pwoblèm. Ya, tèt frèt. Talè. De kote sista soti? M pa janm wè l. Ki bal de fè la? Li ka sista nan. M pap di anyen. M pap di anyen. M ap kanpe tann li la mwen. Talè, talè, talè. Wè soti m ta pral soti la, Djami rele m pral kote l. Bon, Djami ap, m pral kote l pita. Sa k genyen? Mwen konnen lòtrejou, lè nou sot kot Djami an, m al rantre lakay la ta. Li gen ba m chita sou chèz la l ap tann mwen. Pa de bwa pa m ba pou mwen non. Se pa t mwen menm ki te vin la, m t ap mouri wi. Kòman w pa pran bwa? Sa w pral fè ak bwa a? Men m gen la, mwen ta di w, genyen don sou mwen. Kòman w lè w konnen ti bebe w e konsa. Ah, pa pale. Epi swa sa, jan pa, vle pa vle ou pa, fò m al nan piknik lan wi. Epi pou sa m te plis vin kote w. Chita, chita, pale avè m. Freo. Sista, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Ah, m la, m poze. Depi maten, ki bò w te ye? M t al wè medam yo. Chak jou, on medam, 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 medam. M p ap di w anyen. M p ap di w anyen, swiv m ap swiv ou. Poukisa? E pa, se pa chak jou medam? Aprè 2 Estè sèlman m konfye la, sa yo bay pou Mika a, m pa fè l konfyans non. Bon kisa ti dam nan fè w? Ou konn sa k pase la? Piske se nan ou pa m gen konfyans, ou pral degaje w pou konvenk pa m pou m al nan piknik lan. Aya, de ou k ap nan piknik lan, m pa ka pa la. M pa kapab non baz. Sa w ap di m la? Yow, Ou kote w tande Derek ap nan piknik lan, m pa prale, m pa pran angajman sa. Esther pa fè sa. Kòman w pa pran angajman sa menn? Ou genlè bliye si w pa al di pa m sa m pap ka ale menn. Bon m pa prale. Kòman w pa prale a? Kisa ti dam nan fè m? Wi. Li pa fè m anyen. Men fason manzè ap fonksyone. Ou panse ke m ka fè l zanmi avè w? Kalòt de la gato pou mwen. Antouka, ann kite sa freo. Lekòl la ap fè yon ti joune, m te prevwa ale wi. Kisa w di nan sa? Joune? Wi. Joune w di m wi Djami? Wi. Kalòt de joune! Si w pa ale m pap ka ale non menn. Sa w ap ban m la a? Bagay sa m rayi ansanm avè w la wi. M pral di papa w sa, men m pa prale. Kòman w pa prale a menn? E si twòp lè nou rive nan piknik la pa m rele m nan telefòn epi l fè m pale ansanm avè w. Pa fè l pale a Djami, li pa konn diferans. Se pa w menm a Djami w lan. Enben ok, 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 ok. Ou pa ka besti non menn. Pa fè kòlè menn. Se te Djami menn, lontan l te gentan al kot pa m nan wi menn. Ki jounen? Ki jounen? Ki jounen? Èske se jounen koulè oubyen jounen sòti? Sòti. Jounen sòti. Jan m konnen nan jounen sòti sa yo toujou gen vye tchanpan, sa yo fi sòti a gason, se si benya se si, se si benya se la, talè w a tande, hum, te gen dezòd ki te fèt, Talè w a tande ou te vin la, ou te kwadèk, ou te si, ou te sa, ou te bwè, ou te. Bon kisa w ap di konsa freo? Yo, ou pa tande men. Ou pa tande? Men nou menm nou pa konsa. Wè manman m, manman m, papa m, yo pati yo kite gwosè kay sa nan men nou. On sèl bagay m ap di w. Flank mouda w anndan, al moute kabann ou kouche tande avè bagay pa t ou la. Bon ok. M pa garanti w. M pa garanti w, m pa garanti w. Ou genlè panse. Men sèl sa m konnen, m ap pase kot papa m. Ou pa konn kiyès ki papa m? M prale menn. Li ka touye m wi menn. Gade poutèt ti sa, poutèt 30 minit m pran wi. Sa konn di bagay sa w fè m ri. M pa wouji manman bwa wi menn. Ale vwa pou m ta al fè yon jounen deyò menn. Pou pa m ta konnen se pa lekòl m ale, se pa nan travay m ale. Yo, ou pale la twòp, di m kilè papa w ap la. Monchè, demen menm. Nan kilè? Demen. Nan kilè? Non, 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 lè sot travay menm. Lè sot travay. Freo! Bon, pale non, sa menm k ap tande. On ti sòti lekòl la fè, direktè ap la, sansyen ap la, tout lòt moun responsab yo ap la. Ki dezòd ou panse k ka genyen? Poukisa direktè a pa ka deplase li vin lakay la? Oubyen li vini fè yon rankont paran epi pou l pale de sa? Sèke se ou se elèv la menm k ap vini, k ap di a, dis, k ap di dat. E pa vre? Djami, flòt mouda w lakay mwen, silvouplè. Frè, silvouplè, kite m ale. Tout lòt ti medam yo prale, sèl mwen pou pa ale, pandansetan manman m gen mwayen pou l voye m ale. Lekòl lage nan 4 è, l sot travay nan 5 è menm. Li sot travay. Nan 6 è, m ap fè tankou se yon kay m ta pral pot ba ou pou l pa twò konprann. Enben, pa gen pwoblèm non. Sè, m tèlman sezi menn. M p ap rete non papa paske m pa ka fè anpil tan deyò. Talè lepè a, talè lepè a soti la pou l vin bat mwen menm jan an. Sa n ap fè, n ap tou. Non, m p ap soti ankò, m ap poze m la toujou. Enben ok, m ale papa, pa bliye non. Non, m ap fè sa. Demen wi, 5 è. Ok, kisa y ap di lè m pa ale a? Sa y ap di a, sa y ap di a, se li y ap di. Frè, ban m di nou. Djami, ou konnen jan m sansib. Ou pa konn kòman m sansib pou ou? Si pandan w sòti la, gon bagay ki rive w, èske m ap alèz? Kòman lè m rele manmi m, m ap di manmi Djami dis, Djami dat, kòman yo pral santi yo? Ok freo, mwen garanti w p ap gen anyen k ap rive. Ou garanti m p ap gen anyen k ap rive? Ou garanti p ap gen anyen k ap rive? Enben ok, pa gen pwoblèm. Kilè sa ap fèt menm? Semèn k ap antre a wi. Semèn k ap antre a? 5 è. M pa ti bebe parèy ou non baz. Fè m al nan piknik lan pou wè kote m ap gen pwoblèm avè w. Ale, ale, ale. Fè m gade ti tèt diven w toujou. Mesye. Pou n ap di moun ap fè piknik li, l ap soti amenaje, mwen k pou al konvenk moun lakay li. Ah. Al kouche anndan la, anyen m pa pral fè. Ban m rive devan petèt m a wè si m wè on vye avadra la. Semèn 40 la, se ke se yon bagay ki te tou deja prè la. Semèn nan fini wi. Kòman l te tou deja prè a? Ok. M mèt ale? Djami, Djami, Djami ankò. A sèl kondisyon, fè pridan. Wè m ap tou rele manmi, m ap tou di manmi ke ou sòti w al nan, w al nan joune. A tou m di w non. Hein fè m anndan non, pa gen pwoblèm non, ou mèt ale. Ok freo. E pou tande w gen mennaj wi. Depi maten la, li pa rele m. L ap fè m soufri. Epi m tande m gen mennaj. Li byen konnen. Depi w wè l nan lè sa yo menm, fò m gen yon biswit bò kote m. Fò m gen yon vye pen bò kote m wi. Bon, lòt semèn nan la, bon. M sanse pral bay vag nan relasyon sa a wi. Bon, bon m wè si m a jwenn li non. M sanse pral bay vag nan relasyon sa a mwen. Alo. Bon, bon ki bagay ou fè m la? Midi l ye wi cheri. Ou konnen depi l midi fò m gon biswit bò kote m. M pa renmen bagay sa non. W ap fè m soufri m ap pot manman w plent wi. M ap pot manman w plent. Se pa konsa manman w leve w. W ap vini? Enben ok, pa gen pwoblèm cheri a. Pa gen pwoblèm. M konnen w p ap kite m soufri. E m ap tann ou wi. Si w pa pale avè l an brital la, li p ap konprann ou menm non. Li midi. Vin a pen an. Ma chérie! Mi amor. Kòman w ye chouchou? M anfòm. Pa m pa wè w menm. Ah, ou konnen m la m poze m. Ah, ou fè m sote wi. Ah, ah, ah. Pa di m se lanmou non cheri. Ebyen kisa l dwe ye la? On peyi tou pa bon vin bouche zye m oh. Mwen bay vòlè papa. Men vin non baby, ou konnen depi m wè w kè m kontan. Ak pase di m non. Epi kè w kontan an, m pa jwenn pen an non. Oh, talè cheri. E ti bagay sa, pa di m, pa di m ou kòmanse al nan, al nan, al nan ti bagay bebe a lòt bò a non. Oh. Bon, sa w gen avè tèt mwen la? Non, m pa gen pwoblèm avè tèt ou, men cheri, sa ou konnen. Ah, kite m. Apèn sè w la gon timoun, apèn sè w la gon timoun, pou ki ta m met avè l? Non, sa pa bon. Kòman m ap met avè timoun nan? E pa timoun li ye pou m met avè l la? E pa bagay timoun sa wi, cheri. Vin non, vin non bebe. M pa vin a pen an. Tonnè. Kon sa w fè l, m pa janm wè w. Mwen m panse w al kay Biden wi. Ah pitit, on mennaj m genyen, mennaj la pa vle m sòti. Pa ban m. Epi mwen menm m di w on vye selibatè sanwont. Oh, sa w ap tann? Hey! Ale, ale, ale. M pa t ko konn zen sa non. Eksplike m, eksplike m de mari sa. Ah pitit, m gon nèg, nèg sa tèlman trete m byen, si w ap byen gade w ap wè m gentan fiyanse, lòt semèn nan m pral marye. Tout bagay sa yo gentan fèt? Oh wi pitit. M pa branche. Ou pa wè jan m bèl pitit, ou pa wè kòman m vin gwo? Oh m wè sa, m wè chanjman, ou vin bèl. Mezanmi gade dach moun yo, hehe. Pa ban m. Non. Byen, sa w ap fè konsa? Cheri vin kanpe la. Woy. Non, non, kanpe la cheri. Kisa w fè Rose? M ap ba w prensip lavi a. Bon, bon, ok. Non, m pa ka apwoche w non. Ok. Mete, mete wòch la atè. Vin, vin kanpe la cheri. Vin kanpe bò kote m ye a. Tèt mwen fè m mal. Wi, ou gentan gen tèt fè mal. Vin kanpe la. M bon kote m ye a, ou twò pran wòch pou mwen, sa w pral fè avè l? Cheri, ban m di w. Bon, nou poko nan kay. Ou gentan pa ka aplike prensip yo. E lè n marye menm? Ki de de prensip w ap pale la a? M pa di w se chak kon midi men fòk ou pase kot machann nan pou vin ak yon pen pou mwen? E jwenn m pa jwenn li, m pase chèche l, m pa jwenn li. Pen ou di pa, pen ou di ou pa jwenn nan, en? Wi. Jan pa, jan farin pou piyay la, wè di pen ou pa jwenn li? Ebyen ban m di w Gens, pou pen ou te renmen avè m? Non, m pa renmen avè w pou pen cheri, men ou konnen sa e lanmou. Sa rele sakrifis. Ou rele sa lanmou? Oh. Poutèt m pa vin anpe, ou fon wòch pou mwen. Sa w ta fè a wòch la? Non, m t ap etire move san. E move san ou genyen. Sa son move san. Ok, ok, Gens. Antouka, m pa t jwenn pen, m pran bonbon. Non, se sa sa ye la. Men, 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 men. Hum. Reziye m. Vin non cheri a. Vin non. Men se nèg sa k fè w pa ka soti a? Ah, li pa vle m soti sè m paske l vrèman jalou. Depi m rive la sèlman l gentan ap fè jalou, sa vle di yon lòt bagay m al regle, li pa vle pèdi fanm nan. Mezanmi, men yon bèl fanm konsa, l pa ka vle pèdi l tou. Ou konnen sè m, n ap fè efò. Antouka, M ta renmen gen yon nèg tankou mari w lan wi. Ebyen sèm sa pou fè se chèche pou chèche. Ebyen ok, m kontan tande sa, m kontan ke w anfòm e w gen yon ti mennaj ki pran swen w. Alò sa vrèman fè m plezi. M espere w pa kite l. Wi, m ap priye Bondye pou jwenn youn tou sèm. Dakò chouchou. On bagay m t ap sot achte anba a, m p ap twò rete non, n ap wè ankò. Enben, pa gen pwoblèm non, mèt ale wi. Dakò sèm. Mèt ale. Te kontan wè w wi. Mwen menm tou chouchou. Mwa. M ale, m ale, m ale. Ah chéri. Oh! Gens, ki stil de lanmou sa? Lage m Gens. M ba l baby. Wè la chéri, wè la. Woy! Wè la sa rele lanmou chinwa yo. Vin, vini baby. Ah, ki bagay w ap fè m la? Gens m pa konnen se sa w fè w gate. Non, talè, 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 talè. Pa di m son lòt nèg ou gen la ou vle brize kè m non. Kòman lòt nèg lan? Pou tan m pran m ap koze avè w la. Humm. Pou jan w gate m non kò m ap janm ka gon lòt nèg. Bon mwen men lè w ap maltrete m yo. Vini baby, vini, vini apiye sou mwen non chéri. Bon m di, bon m di, bon m tou di yon bagay nan zòrèy. Vini, vini, vini la w a di m nan zòrèy. Gens, bon m di yon bagay nan zòrèy Gens. An pasan kote nèg la? Kay la. Sa w di a? Tonnè. Nèg sa la mwen m kòmanse m kòmanse pral kite bay piknik lan cheri. Poukisa? Bon, ok. Mesye oh! Kounye a sa tou nan gen mennaj li pa vle kite l soti l fiyanse. Oh Bondye papa. M pral zanmi l, m pral gade. Ou kwè nimewo l la pa anba nèt? M pral chache l. Nèg sa pa ka nonmen manzè. Oh! On nèg ki pap kite m sòti mwen menm tout jounen m pou lari a? Hehey! Nan men m pou nèg sa ye. Oh! Je suis désolée ma chérie. M pral chache ti gengeng sa m lage l nan pla menm. E l ap bay lajan? Hehey! Ooh! Bon m gentan al kay besti m. M pral di m ta pral kote on moun la piske l te di m li pap rete, li pa konn soti. M vin wè l pito. Konsa m ak on nèg la. Oh! Nèg sa pa ka nonmen manzè vre. Atò kounya la mwen m ap toujou kite ti mouda m zo. Epi pou l vin pi gra, e pa bagay sa pa ka fèt. Enhen, e sa k fè m pa t ka wè l la. Li gen mennaj, ebyen an nou de ma chérie. Mennaj a pataje. Ban m al fè wout mwen. Oh! Hehe! Si w pral nan piknik avè m, depi kounye a la, pran biswit, w ap fè m soufri, ou vin ak yon ti manje, ti bagay, m pa konn ti bagay yo te achte pou ti pitit sè w la, ou pran l ou vin avè pou mwen la. Sèlman, a kondisyon si w dakò m al nan piknik nan papa. Non, ou pa bezwen enkyete w. Wè, m ap pot tout bagay pou ou nan piknik. Manba, pen, bonbon, chiko. Kisa w renmen ankò? Sa w konnen m renmen purée tou. Enben oke, m ap pot yon purée. Guens, ann ale, ann ale. Solèy la cho, ann ale. Ann ale. E pa ou te fè m kanpe la? Ann ale, Guens. Sakrifis, wè gwosè sakrifis m ap fè pou ou kanpe nan solèy. Ann ale non cheri. Atansyon wi. Jean! Jean! Neftali! Neftali! Nou konn poukisa m rele nou la? Non. Ebyen forè sa a m pa ka dirije l pou kò m. M rele nou la pou nou chache tout sa k nan forè a pote ban m.